Tout zanmi nou yo, kòman nou ye? Se zanmi nou TH Philippe ki tounen back ak yon lòt videyo pou nou. M ap di mèsi avèk ou menm ki deja abòne ak channel la ki se THV Tube. Ebyen jodi a nou pote yon bout tonton prevansyon e yon bout tonton remèd pou nou ki se kokoye. Nou konnen kokoye li menm depi yo pale de kokoye, kokoye gen anpil valè nan zye moun ki konn valè kokoye. Gen anpil moun ki konn moun men yo pa konn valè moun nan. Ebyen se menm jan an tou gen anpil moun ki konnen kokoye, kokoye, kokoye men yo pa janm konn valè kokoye. N ap remake kijan ke yo detwi kokoye lakay nou Ayiti, ebyen kokoye gen anpil valè, kèlkeswa kote ou wè kokoye, ba l valè, pran yonn mete nan valiz ou, achte yonn mete nan valiz ou ki vrèman bon pou ou k ap ede w. Ebyen zanmi m, w ap bezwen kokoye chèch pou sa ke nou t ap di la. Kokoye sèch sa ke w ap bezwen, kisa ou pral fè avè l e poukisa ke li bon? Ebyen ou menm ki ap fè yon prevansyon pou timè, ou menm k ap fè yon prevansyon pou kansè, ou menm k ap fè yon prevansyon pou aksidan kadyovaskilè, ou menm k ap fè yon prevansyon kòmsi w ap fè prevansyon pou san w, kòmsi pou san w pa fè boul, ou menm k ap fè yon prevansyon pou kò w, w ap fè yon prevansyon kont kis, fibwom, li vrèman bon, l ap enpeche pyès boul pa fòme nan kò w. Ou menm k ap fè prevansyon pou sa, li vrèman bon, kokoye a vrèman bon. Kijan ou pral fè tretman sa a zanmi m, kijan ou pral fè prevansyon sa a? W ap bezwen yon kokoye sèch. W ap pran kokoye sèch sa a zanmi m, w ap kase l. Lè w fin kase kokoye sèch sa a zanmi m, ou pa bezwen retire ti kal nwa ki dèyè l la apre w fin retire kokoye a, pou konnen ou pral retire ti sa w wè ki dèyè l la. Non, ou pa bezwen tout bagay sa yo. W ap pran kokoye a, w ap rache l fè ti flang, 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 flang. Tankou yon kòk rache ke w t ap fè, men rache l pi fen. Rache l fen, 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 fen. W ap pran kokoye sa, si toutfwa ou ka pran kokoye sa tou ou graje l. Lè w graje l nan yon graj, ou ripe l. Ok, men mo a, ou ripe l nan yon graj ki konn ripe. Ebyen, lè w fin ripe kokoye sa, w ap mete l nan yon po. Lè w fin mete l nan po a zanmi m yo, w ap mete yon dlo bouyi. Lè w fin mete dlo bouyi a, pa bouyi non pou dlo bouyi, yon dlo tyèd. Pou m pa di bouyi a, yon dlo tyèd. W ap pran dlo sa ki byen, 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 byen tyèd, w ap vide l sou kokoye sa ke w te mete nan po a, epi w ap tou toufe l. Lè w fin toufe l zanmi m yo, aprè w fin toufe l, w ap kite li byen toufe, lè w fin al detoufe l, w ap wè ji kokoye a monte nan dlo a, w ap wè dlo a vin tou blan nan men w, ebyen zanmi m, w ap bwè l pandan tout jounen, e w ap fè sa pandan chak jou, ou ka fè sa jiska yon mwa, aprè sa w sote lòt mwa ou refè l ankò, se yon remèd ki vrèman bon, se pa yon remèd k ap ba w pwoblèm, se pa yon remèd kòmsi ki pral deranje w, ou menm ki renmen gonfle, ou ka fè sa nan granm maten, depi w fin bwè l nan granm maten bò 10 è oubyen bò midi, ou ka pa bwè l ankò pou jis aprè midi, men si w pa renmen gonfle l p ap deranje pou w ap bwè l pou tout aprè midi, eksepte leswa ou ka pa bwè l. Ou bwè l pou tout aprè midi. Li se yon remèd ki vrèman bon. Li se yon remèd zanmi m yo ki ekstrè, ekstrè, ekstrèmeman bon. Si toutfwa ou wè, ou wè, ou se yon moun k ap viv, ou k ap viv, ou gen lasante, di Bondye mèsi. Pandan ou gen lasante a, toujou fè de prevansyon pou lòt maladi pa gen. Kòmsi pa gen pòt, pa kite okenn pòt ouvri pou maladi rantre sou ou. Pa kite pyès pòt ouvè pou maladi rantre sou ou. Toujou fè de prevansyon ke ou jwenn. Li vrèman bon pou ou. Kokoye a, li pa gen pyès efè segondè ke li pral fè pou di wi, li pral ba w sesi, li pral ba w selotbò. Okontrè, ou menm ki fè tansyon wo, gade, kokoye a, dlo sa ke ou fè a, rafrechi sa ou fè a, l ap stabilize tansyon, l ap met tansyon w nòmal. L ap vrèman, vrèman bon pou ou zanmi m. Si ou pa gen tan pou fè lwil kokoye a ke nou te di w la zanmi, mwen ankouraje w pou fè remèd sa ke nou di w a kokoye a, mwen ankouraje w pou fè l. E l ap konbat tout tip de kansè, l ap ede w anpil zanmi m. Aprè lapriyè, mwen konseye w ou mèt fè remèd sa. Mwen konseye w, THV Tube konseye w pou fè remèd sa. Aprè sa w a vin ba nou repons. Pa neglije avèk prevansyon sa pou mwen silvouplè zanmi m yo, li vrèman vrèman bon e moun ki konnen l ka vin di kijan remèd sa li vrèman bon pou yo. Yon moun. Silvouplè jan ke m di nou an pa neglije remèd sa ka vrèman bon pou ou, l ap vrèman bon pou sante w cheri m yo. Ou mèt t ap achte yon kokoye 100 goud Ayiti, ou mèt t ap achte yon grenn kokoye 30 dola, 150 goud Ayiti l ap vrèman bon pou ou. Kèlkeswa peyi ke ou ye, ou mèt t ap achte kokoye a chè, achte yon 5 kokoye met lakay ou pou ka fè remèd sa pandan chak jou, l ap vrèman vrèman bon pou ou. Pa mete kokoye sa nan frijidè pandan ou fè l la. Kite kokoye a yon kote pou kokoye a ka byen nòmal pou dlo kokoye a pa sèch. nan anyen pou ka toujou kontinye fè l. Se te zanmi w T-Alvio Tube ki te avèk ou, ki te pote videyo sa pou ou ki vrèman enpòtan, ebyen pataje l, like, abòne, kòmante paske videyo sa m ke m pote pou ou a, se yon remèd ke mwen menm mwen te konn abitye fè. Mwen wè ke li gen anpil, anpil, anpil enpòtans ladan l. Mwen pote l pou ou paske li vrèman bon, li vrèman nice. Babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.